Hello, hello, mes amours, nou konnen deja nou sou Dafka Haitian Show. E mwen rankontre ansanm avèk jèn jan sa sou wout mwen. Men kòm li wè rad sa sou mwen, mayo mwen ki di Dafka Haitian Show, epi li poze m kesyon de show a, kijan show a fonksyone. Epi mwen di l men kòman show a fonksyone, epi li di m li chwazi pou l koze ansanm avèk mwen. Alò m pa konnen kisa li genyen nan dyakout li, mwen pral ba l koze ansanm avèk mwen. Depi l bon l tou bon, ok? Depi l bon l tou bon. E nou pral konnen kòman jèn jan rele avan tou. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi, gras a Dye, mwen anfòm. E ou? Oh, se byen. M trè byen, gras a Dye. Non pa w se kòman? Non pa m se Kendji. Bon, e pou ou? Kendji. Yeah. Ah, m se Dafka. Ou tou wè l la, se Dafka. E Kendji, e kòman nou fè show a? Nou gen yon tan de minit n ap ba ou pou, kòm ou di ou vle koze ansanm avèk mwen, m pral wè kisa w gen nan dyakout ou. E n ap ba ou 3 minit, ok? N ap ba ou 3 minit pou w kòmanse koze ansanm avèk mwen, epi pou m wè si w ap bon. Sa vle di ou sipoze konvenk mwen kanmenm, ok? Men si w pa konvenk mwen, li p ap pou tout bon, men si w konvenk mwen, w ap tou gen fanm. Lapriyè, dakò. Ou dakò? Wi, wi, m dakò. Ebyen, ann ale. Ann ale, n ap kòmanse la. Kendji? Alo, bonswa, yon dezyèm fwa. Bonswa. Se kòman ou rele, silvouplè? Ah, non pa m se Dafka. E ou menm? Dafka. Mwen menm se Kendji, but. Kendji, ok. Mwen menm se te tout plezi m pou m te rankontre yon bèl moun konsa. Paske depi avan m sòti, mwen menm se yon moun depi avan m sòti m toujou priye. M di Bondye pou l fè m kwaze yon moun kòmsi m kapab di ki vrèman nan sans mwen. E m wè Bondye tande priyè a vrèman. But, e mwen menm tou se yon moun ki toujou priye avèk lafwa tou. Bondye tande priyè m, bon m vrèman M santi m kontan e m santi tou priyè m yo moute, Bondye tande priyè m yo, difèt ke m kwaze w, m pap ba w manti ou vrèman bèl, m felisite w anpil. Merci, merci beaucoup. Ok. But, sa m te kapab di w de pli, bon m pa ka kouri di m renmen w non, men m kapab di w m vrèman apresye w. E mwen m ta renmen vin renmen w tou. Konprann? Pandansetan m apresye w la, m ta renmen vin renmen w. Vrèman? Ya. Men kòman m ka vini renmen w? M pa ka wè w konsa pou m di m vin renmen w. M di m renmen w, ou pa konprann? Bon, difèt ke m konnen si m apresye w jodi a, m gen dwa renmen w. Men kòman m pral vin renmen w? M p ap ka. Se yon moun kòmsi m ta, m te kapab di m ka toujou wè, m ka toujou konn vin konn kèk bagay de ou, ou pa konprann? Bon, mwen menm, jan m te di w lan, non pa m se Kendji, m se yon ti jèn, m kapab di mwen poko tèmine lekòl. Bon, aktyèlman m lekòl toujou, e ou menm m ta renmen konnen èske ou tèmine tou sa? Wi, mwen m deja tèmine. Ok, men ou gen yon aktivite w ap antreprann tou sa? Aktivite, bon, ou konnen aprann kèlke bagay pou mete nan tèt la, se vrèman enpòtan. Ok, se enpòtan, se enpòtan. Epi aktris tou, se yon bagay ke m renmen anpil. Oh, waw, se enpòtan. E tout rèv mwen tou, se pou m te renmen yon moun tankou w. Se pou m renmen yon moun tankou w. But, m panse ke, menm si m poko ka di rèv mwen reyalize, paske m pa konnen sa k nan tèt ou, tou sa, e m pa konnen tou si w gen moun nan vi w, bagay sa yo. Men wi, m deja gen moun nan vi m. Ok, menm si w ta gen moun nan vi w, bon, sa pa pwoblèm mwen menm pou m zanmi w, mwen m pa konnen pou ou. E mwen menm tou prè pou m zanmi w, tou sa. Zanmi, lè w pale de zanmi, ki pa yon pwoblèm, paske ou kanpe m nan lari deja, sa vle di nenpòt kote m wè w ankò, m ka salye w, hola Kendji, ou konprann? Wi, but paske m wè w deja, ou konprann? Men. Wi, men pa bliye m di w, but m ta renmen konnen plis de ou. E jodi a p ap sifi pou m konnen plis de ou. Men, m panse ke mwen m pa yon moun ki sòti fasil tou pandansetan. E ou menm tou, bon, si w ta yon moun ki sòti fasil, m konnen m te kapab di, polisye yo pa fè travay yo, oubyen m pa konnen whatever, moun lakay ou, paske ou pa yon moun ki sipoze ap sòti souvan, ou pa konprann. Paske whatever moun ka jwenn ou, yo vòlè w nan lari an, tou sa. Ou mwen m kapab di w, e sou vòlè m te kanpe w, but men m wè non, li pa fè sans, m oblije pale avè w pito. Ah, bon, ki pa yon pwoblèm, e Kendji, m tande ou di w ta renmen konnen plis de mwen, m se yon moun ki pa renmen sòti, ok, m pa yon moun ki sòti, e nan lari fasil, sa vle di kote w jwenn mwen an, ou ta sipoze tou di m tout sa w ap di mwen, epi pou nou te ka tou konnen kòman sa ap fèt, ou konprann, paske m pa yon moun ki sòti nan lari souvan. Ya, enben pa bliye m te di w, m vrèman apresye. Se sa k fè m di w moman kounye a p ap sifi pou m ta di w tout sa m gen pou m di w. Ebyen, kòm ou wè m sou wout mwen Kendy, m panse yon lòt lè ou ka rewè m sou wout ou ankò, paske kòm ou di avan w sòti, m pa konn ki zanj, kiyès ou te priye, ok? M pa konnen si se Gabriel, m pa konnen kiyès li ye, jan yo konn di l la, kiyès ou te priye. E alò, ou ka kontinye priye, epi pou w retwouve m ankò sou wout ou. Bon, priye pou m retwouve w la, l pa t ap yon pwoblèm non. E se pa tout fwa ou jwenn yon opòtinite de fwa. Si w jwenn li jodi a, ou gen dwa pa jwenn li fasil ankò. Bon. E lè pou vin jwenn li an, l gen dwa twò ta tou. E sa k fè kounye a la. M konprann sa w di a, men ou menm kounye a la, w ap fè tout sa k depann de ou pou w ka rewè m ankò. Bon, mwen, sa k depann de mwen, m te gentan fè l deja. Se ke m priye Bondye. E Bondye menm, sa k depann de li a, l fè, li fè m kwaze avè w. Kounye a, e sa k depann de ou. Depi w priye Bondye, ou kwaze avè m, epi m chwazi ba w kèlke minit pou m tande w, m t ap jis vle tande tout sa w gen pou di m yo, ou konprann, paske m pa yon moun, ou ka wè m la jodi a epi tou ou pa wè m ankò, men pa aza konsa ou ka rewè m ankò, ou konprann. E bon Kendy, m te pase, e m te di w konsa ke depi ou rive sou mwen, ou di tout sa w gen pou di, w ap tou gen fanm nan. Men franchman, m pa ka di w, bon, kòm ou jis di m ou apresye m tou, men ou pa vini kòmsi pou m ta di w santre, pou te genyen fanm nan, alò ou jis ta renmen rerankontre ansanm avèk fanm nan ankò, men mwen menm m pa yon moun ki soti, m pa yon moun, bon, kòmsi m ta di w, nan moman yon moun wè m nan, se nan moman pou tou di m tout sa w genyen pou w di m, ou konprann? Men ou menm ou ta vle kòmsi pou ta rewè m ankò, kèlkonk bagay sa yo, epi tan an gentan fini, sa vle di, bon, m p ap di w pa gen fanm nan non, alò m ap kite fanatik yo kòmante pou yo di mwen, èske Kendy genyen fanm nan? Non, m gen, m gen. Alèd de kòmantè fanatik yo, kounya la, si w gen fanm nan, m pral chèche jwenn ou mwen menm pou m pot tèt mwen ba ou, ok? Fanatik yo, nou te ansanm avèk Kendy, alò kite kòmantè pou nou di m èske Kendy te byen rive sou mwen, èske Kendy rive sou mwen pou l genyen m vrèman, paske m te di l depi l genyen m, m ap tou ba l tèt mwen. Alò, mèsi ansanm avèk Kendy, se te yon plezi. Bon, mwen menm tou, se te yon plezi. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ta swete rewè w ankò. Ok, bye.